Atansyon, si w pa mande kòl ou poko peye, ou gen dwa pran lari. Men w pa sipoze pè dezòd. Pete tèt moun. E de chantè pale. Kiyès k ap fè bagay sa? Elèv eseye wi, se la. Monchè, w pa sipoze fè sa monchè. W pa fè moun nan ap soufri. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Elèv lekòl k ap fè dezòd sa? Non. Pa fè foto m non baz. Kiyès k ap fè foto la? Poukisa m ap fè foto la? Tèlman w bèl fanm mwen fè foto la? Oh kisa? Tèlman w bèl fanm mwen fè foto la? Kiyès ki enbesil la? Si m foto m la m tou kraze. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Si kisa? Si foto m la nan tou kraze, paske m pa nan baz. Si foto la nan tou kraze? Ah, pa nan baz la, pa nan baz la? M pa nan baz li. E pa nan baz li la ye? Ou pa konn misye? Non, m pa konèt li. Ah, misye nan baz. Fò de konnen m, fò de konnen m. Ah, misye la. Ebyen, ok, cheri.